Youri, ban m di w yon bagay. Si w panse se paske moun denonse w, ou konprann, pou vin tiye moun, m pral moutre w m ap fè plis pou tiye m ke m konnen w pa kapab. Nan mouda w pou de bon. Granmoun je chèch, granmoun visye. E Youri, e m wè w ap di konsa ou pa rekonèt non, ou pa t dis ou pa t dat. Youri, m ap redi sa ankò, m te di sa deja. Ou pa sonje gen yon lè nou pete bouyay, nou di konsa ke nou p ap rete Raboto, nou prale paske nou menm a kòb nou sèvi, fò nou pa ka ap goumen pou nou wè pou kisa n ap goumen. Ou rele yon sitwayen anba Raboto, m pa bezwen site non sitwayen an, ou rele yon sitwayen anba Raboto, e ou fè, ou fin pale ansanm avèk, e ansanm avè nou, pandan ou fin pale ou fè met telefòn nan sou spikè, ou fè nou tout kanpe ansanm, ou pale avè nou, ou fin ba nou tout fo pwomès ou ap ba nou yo, e si Jovenel tonbe, men n ap lib, men kisa n ap benefisye, men ki kote w ap mete nou, men nan ki pòs w ap mete nou, epi ou fè sitwayen an ba nou 40 mil dola. Bon lè sa nou pat gen kòb podyab. 40 mil dola, lè yo fin ba nou epi nou pa ale nan demen si Dye vle gon gwo batay pete. Lè nèg yo vin ansanm avèk yon traktè pou yo debloke anba Raboto nan demen. Jiskaske wap di mesi Bondye fò pat kite nèg yo ale, si nèg yo te ale men sak tap fèt, men sak tap fèt. Map pale ansanm avèw Youri. Papa gang. Youri, ou genlè bliye tou e Aboulò, se ou menm ki fè tiye Aboulò? Tout tan Aboulò nan prizon Gonayiv avèk Adi, m toujou konn pale avè nèg yo, nou di gade Aboulò wè, m di gade nan kisa w pran la a. Lè y a pral transfere Aboulò pral avè Aboulò Senmak, nou te gentan la Lakwa Peris. Aboulò konn ap rele nou pou l ap di mesye yo pral pase ansanm avè m, pa tire non mesye. Si nou tire nèg yo ap tou tiye m nan machin nan wi. Mesye, nou pa timoun piti, ann fè yon lojik pou nou wè. On evazyon ap fèt nan yon prizon, evazyon ap fèt Aboulò nan yon selil, selil Aboulò ya pa ouvè. Ou tande? Selil Aboulò a pa ouvè paske m gen nèg ki te nan prizon an la ki nan baz mwen la. Selil Aboulò pa ouvè mesye. Hein? Selil kot Adi a ouvè, selil Aboulò a pa ouvè. Lè Aboulò rele Adi, li di Adi, Adi vin chita la. Vin chita la, l fè Adi chita devan selil li a. Se yon fason pou Adi pa al enkli nan evazyon an. Mesye, nèg yo parèt, nèg yo vini anndan selil la menm, nèg yo tire Aboulò. Nèg yo tire Adi. Hein? Mwen menm se pa manti map fè m gon polisye ki nan prizon senmak menm ki di m youri ki voye tire aboulò wi. E m te di sa nan yon live wi m te di youri latòti se pi gwo kriminèl wi ki genyen nan latibonit wi depi l fin ba w misyon tout moun konn youri depi l fin ba w misyon li wè apre sa l te pwomèt ou a li pa ka ba ou l li pa gen lòt bagay pou l fè ke manje w non. Youri on nèg ou wè ki rete anbaw la kap pran nenpòt bagay nan menw son nèg ki grangou mwen m paka grangou ankò frè m gen kòb baz m ka denòsew ou pap janm jwenn mwen poum ta relew poum ta diw ke m bezwen sesi m bezwen sela nan menw epi ou di konsa on jou menm ou pa janm rekonèt non Youri banm diw on bagay ou sonje on lè te gon chanpyona ki tap fèt Raboto pandan chanpyona ap fèt e nan final la Nèg yo te fè gwo stage lè sa te gen nèg la ki te la DJ Pedene ki t al jwe lè sa hein lè sa meyè t al chante bagay wap bay akolad avè meyè mwen m rete nan limit mwen m di m pa nan kole mouda m avè nèg ou pa rekonèt non Youri si w se yon granmoun ki gen konsyans kòm mwen konsyans ou mouri si se dòmi l t ap dòmi l ta reveye yon jou ou ta di a sa Bendjee ap di a e pa manti non m wè nou pran tout moun pou egare. Mwen tonnè boule m! Mwen m pa t ap gen pwoblèm, se yon lòt moun ki ta deside pou l goumen ansanm avè m. Men, lè m gade pou m wè se Youri ki bezwen pou l vin goumen ansanm avè m, tonnè kraze m Youri. M ap met grenn nan mouda m pou m goumen avè w e m ap goumen avè w nan tout sans. M konnen se mwen ki pale, se gang a sapat yo rele m, yo p ap fè pawòl mwen konfyans. Ou pa konprann? Men depi se gang a vès, se nòmal. Paske pa gen anyen pou di, talè y ap di pèsekisyon politik, yo pral di konsa se yo pa fè pawòl gang konfyans. Pa gen pwoblèm. Imajine nou pou nou wè mesye, se son pawòl, se son batay pèp k ap fèt la. Hein, nou pa wè son batay enterè ki menase, nou pa wè kòmsi e nèg sa yo wè tout tan nou la, yo pa ka anyen nan depatman an. Tout tan nou la, nèg sa yo pa ka anyen nan depatman an. Se sa k ap jere la. Jan w wè mizik la di a la, m ap denòse nou. M ap denòse w Youri. Visye. Valè sitwayen ki gen nan vil la la, on jou yo pa janm tande nou site non yo nan anyen. Yo pa janm tande yo di ke nou fè anyen wong ansanm avè yo. Hein? Kounye a, se ou menm k ap vin met lapè? Lapè kisa? Se ou menm ki vin dèyè pou vin tiye nou? Pou kisa? Granmoun visye. Youri tout otan m la, ou pa ka anyen nan depatman an non Youri. N ap denonse yo. M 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 ap denonse w wi, visye. M pa pè goumen avè w. On moun ki pa konnen w k ap pran w pou bon moun, tande Youri. M p ap janm pran w pou bon moun, baz. M p ap janm pran w pou bon moun. Hein? M p ap janm pran w pou bon moun. Granmoun visye, trèt. Sonje w trayi. Pa gen pwoblèm. Mwen menm m te vini pou m te fè yon ti pale ansanm avèk nou moun Latibonit. Si nou konnen kòmsi se yon bagay serye Youri ap vin fè la, Youri se pwoblèm pèsonèl li li gen ansanm avè m. Ou pa konprann? Sa vle di se li se gran frè m, mwen se ti frè, m fè dezòd, l ap bat mwen. Ou konprann? Ou pa ka bat mwen Youri. N ap batay. Paske gran frè a sipoze gen respè pou ti frè a dabò. E gran frè a sipoze gen respè pou tèt li. Hein? Visye. Mèsi.